Nou ka imajine nou, nou pa ko wè vant mwen gwo. Men m gon pitit. Oh, m gon pitit. Wè. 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 Men ni. On gwo bebe. Li bezwen dòmi, se sou mwen pou vin kouche. M te mèt te okipe, m te mèt t ap regle afè m, men ni fò l fè konsa, men ni wè. Li kite kabann nan, men li kite kabann nan. Se sou mwen li vin ateri, se mwen li vin kraze pou l dòmi. So, manman l di men konsa l te ye, lè fini l gon bagay woule tete moun, li mèt moun nan mèt pa fè lanmou avè w, men fò men l nan tete w. Manman l di m, tout lè misye gwo granmoun, men l nan tete l ap woule tete l. Li gen dodo. Dodo, dodo bebe, bebe vin fè dodo. Gwo bebe wi. Gwo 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 bebe. Ou gen rezon ma chérie. Franchman ou gen rezon. Paske m te sipoze pran tan m pou m bay fanatik fidèl mwen yo love. Reponn bèl kòmantè yo. Love you. Pa bezwen fè jalouzi. Kounya se bon kòmantè yo m ap reponn. E pa vye kòmantè. M pa son moun. Li pran moun tankou yon timoun, m di m ap sòti deyò l al benyen li fèmen m anndan chanm nan. M pa son moun. ¿Y por qué? Ban m pwone m, ban m pwone m. Ban m pwone m. Bon bebe m nan. E vre wi, li pa vle moun sot deyò, li fèmen m anndan chanm nan. Madanm mwen obeyi a mari l. Obeyi a mari l. Sa menm ki se pou kite m. M pral fè yon videyo a. Ou lèd. Yo lèd. Gade, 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 yo lèd. Ki bò? Y ap wè w? Ki bò? Ki bò? Ki bò y ap wè w k ap gouye? Bèl ti gason. Ket bèl ti gason, ket kilo sa? Oh shit. Hein? A manje m nan men w, pa bozo. Kisa w di? A manje m nan men w. Kòm dabitid ou konn pot tèt ou ale. E sa limena sou TikTok yo ap tann ou menm depi w pot tèt ou ale. Se nòmal pou yo pran w. Y ap manje w nan men w. Y ap manje w nan men w. Yo bouda m pa fè non. Menm si bouda m te parèt wap di gade a. Bebe, mwen met rad yo sou kabann nan pou mwen. Ah bebe pa mete rad sou kabann nan, mete rad wap mete an. Yon lè moun bezwen kouche yo pa menm ka kouche menm. Oh gade sandal la bebe, m al chèche talè. Kote boksè yo manman? Kite m pa pale avèm ti gason. Kote boksè yo cheri? Kote boksè yo bebe? Pa pale avèm, m pa konnen. Ah. Bebe yo kan yo te plwaye yo cheri. Non sa e rad pam ki nan bò sa. Nan bò sa. Rad pa w sèlman? Nan bò sa? Men rad mwen nan bò sa, di rad pa w sèlman li ye. Sa yo mwen ye bebe. Baby.